Non, men silvouplè. Ou pa m di bonswa, ou pa reponn. M gade m, ou pa reponn. M pa t tande. Ok. M pa konn si m deranje w sou wout ou. Bon, m pa konn sa w ap di m. M oblije kanpe? Ok. Silvouplè, ou kapab pataje non w ansanm avèk mwen? Love-G. Love-G. Non pa m se Wando. Ok. Ou pa rete twò lwen non, pa vre? Non, m pa ret twò lwen. Ok, donk mwen sou wout, mwen soti travay. M ap rantre lakay, men m panse ke ou prese tou. Bon, si w pa prese, nou ka fè plis tan tou. Sa p ap vrèman deranje nou. Donk mwen prese. Ou prese. Silteplè, èske ou kapab pataje nimewo telefòn ou? M pa konn si ou kapab. Alò, m pa konn kiyès ke w ye. M pa ka ba w nimewo telefòn mwen pou ki rezon? Ok. M panse ke ofiranemezi w ap konnen m plis. Dakò? Men e pa nimewo telefòn mwen pou pase pou m konnen w plis, non? Pa bliye ke mwen sou wout, mwen soti travay. M ap rantre lakay, men m panse ke ou prese tou. Bon, si w pa prese, nou ka fè plis tan tou. Sa p ap vrèman gen pwoblèm. Donk mwen prese. Ou prese. Silteplè, ban m nimewo telefòn nan, m panse ke lè m rive lakay m ap rele w. Non an se Love-G, pa vre? Ɛhɛn, Love-G. Dakò, mèsi. Ebyen, ok. Dakò? Ebyen, ok. Ok, Wando. N a pale. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Yo, yo, yè swa nou fè yon manje, mesye, mawon, nou manje pi fò manje a nèt. M ap dòmi, lè m leve pa jwenn anyen. Pa sa, monchè, ou konnen depi nou bwè bagay, li mande pou nou manje, frè. Kase yo, ba. Bon, kot misye, frè? Kot misye, depi maten sa, men, m pa ka wè misye menm. Enben, si w wè sa, freo, misye nan fanm, menn. Misye k leve, depi leve l soti, misye, menm, menm. Ah, e kounya li sa pran antre. Men sa k pase? Sa k gen, freo? Anfòm, wi, frè. Chita non. Ah, m pa bwè non menm. Ah, ou konnen. E sa k pase? Ala nèg alèz, papa. On li vini, on bwè. E konsa, frè. E sa m fè m la yè swa, mesye? Yè swa, nèg fè yon manje, mwen m ap dòmi. Leve m leve m pa jwenn anyen, mesye. Ah, men baz, ban m di w. Si w nan dòmi, m pa wè rezon pou nou fè manje, nou ap nou manje, men sa e bagay ti sousou li ye. Se pa difisil, freo. E ben, ou pa fè m al dòmi bonè konsa yè swa, wi, men. Ou konnen m konn dòmi bonè, men. Ebyen, ou pa t sou sa tou, men. Ou wè n ap fè manje, grangou fè w al dòmi, men. Fòk nou manje, men. E wi. M ap fè nou yon kout pi rèd pase sa. Mwen nou konn kiyès. A misye gen la volonte ap panse, ap panse. Ap panse, mesye, pa gen veye, bon bagay non. Gen bagay la avèk nou. M panse w pa t sou sa, e ou te gentan pran. M panse jwenn li jwenn nan lari a, wi, frè. Pa sou sa. Mwen m pa sou sa menm. Vide, vide mwen baz. Bon, silvouplè, tou. M pa ba moun alkòl non, kite nèg la pran pou kò l la. M pi gran pase nou mesye. Se gran frè li ye, se gran frè. Si w ka bwè tout, bwè tout men. Bwè tout. M pa tèlman bwè anpil bagay non. Nou konn sa. Mesye, m gon news pou nou la. Avan m di nou bagay sa, fò m bwè yon ti bagay. Ki news ye la? Bagay pale. Pale non, kè m cho menn. Mesye, pandan m sot deyò a, pandan m ap antre sot travay la, nou konn riyèl lòt bò a, bò boulan, anfas boulanje a. Yon boulanje dèyè a? M pa konn dèyè, m dèyè pa de boulanje sa. Bò Ti Klod la monchè. Jan ke fanm nan ap pale avè m nan, fanm nan gentan renmen m. Manzè bèl fanm? Ah monchè. Ala gad zorat wi misye, misye, ala pa bagay zòt. Fanm janm pa bèl pou ou menm. Lè m di w fanm nan ba se yon bèl fanm. Ou konn Shakira? Se yon Shakira ki vin an nouvo paske sa k fè m pa fin di l Shakira paske Shakira yon fanm wouj li ye, men manzè yon fanm nwa li ye baz. Tèlman fanm nan bèl. Fanm nan gen bèl fòm, bèl fòm dada baz oh. Men depi e madanm ou, yon lè fò n wè l kanmenm Wanda. Freo pa bay manti non si fanm nan bèl. Tande, e pa sa, yon lè fò n wè l kanmenm. Fò n wè l. Wi sista. Oh sista. M antre wi cheri. Oh m wè moun te ekri w sou telefòn nan wi. Se mwen. M te bay yon moun nimewo telefòn mwen wi. Sanble li menm. Kapab. Ban m yon chèz m chita cheri. Chita kò w m pa wè. Dakò. M soti nan lari, pa anyen serye m t al regle non. M t ap fè yon ti mache ou konnen. M pap ba nou manti. Kòm m sot travay la, mwen avè fanm nan ka gen randevou talè konsa. Alò sa, sa w regle la? Ou genlè pa fè anyen la. M fè yon ti chita la. M pa fè anyen. Gade, depi w lakay ou menm ou toujou ap kale kò w, gade yon istwa. Ou konnen, depi m lakay m pa gen kote m prale, m toujou vin chita. An palan de sa sista, moun sa w wè te ekri m nan, se yon ti jenòm mwen rankontre nan lari an, li di m li rele Wando. Kounya l te mande m nimewo telefòn mwen pou n pale bagay. Mwen, m just ba li l. Ok, men èske w konn ki tip de moun li ye? M pa konn kiyès li ye. Li mande m nimewo a, m te prese, l te prese, l te sot travay. Mwen menm rad m p ap retire sou mwen. M pral kot fanm nan. Antoulèka m sot. Fò w al avè nou, pou nou ka tou avanse. Ah monchè, sa pa lè fanm nan vini, nou fè konesans avèk fanm nan mesye. Pa gen pwoblèm, frè nou ye men. Nou ka tou ap mache ansanm, nou tou ap mache ansanm. M poko wè fanm nan non baz. Sa ap enpòtan anpil. Freo, m poko wè fanm nan non. Antoulèka mesye, mwen antre anndan. Nan pran fanm w ap met malad. Fanm nan, e nan talè la, si manzè rele m la, epi pou m ka pull up. Ok baz. Degaj ou papa. Pa gen pwoblèm papa. Depi m tande fanm nou anraje n anraje. Sa e fanm madan marye baz. Ou poko renmen l madan marye. E si w gade wè e madan marye pa m li ye. Ah. M just ba li l. Ok. M ba li tou mwen sa l di m la. M ap eseye rele l paske m pa nan ekri a moun. Yo frè sa w panse de fanm sa misye ap pale a. Fò m wè fanm nan mwen. Fò m ta wè fanm sa mwen. Ki jan de fanm li ye. Misye di Shakira ankò. Ale wè fanm frè m. Ou tande bèf ale wè kòn. N ap swiv. E la li. Se bèl mesaj la l te ekri m. Ok. Fuck! A nou Ayiti bro. Depi nan Ayiti nou pa ka. Mesye, mesye! E pa w wè si lakwa kou pral la menm. Fanm nan gentan ekri m wi mesye. Sa k pase menm? Kote l la? Fò wi menn. An, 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 an ale ansanm menn. Sa k genyen? Pase nou gen ba nou. Hello. Sa k tonbe m ap di nou mesye. Yeah, mwen la avè w. Fanm nan ka twò bon mwen la, m pa konnen. Sa li pou bay, e yon fanm nan bezwen wè ki jan de fanm li ye, se Antouka mesye, e sa e bagay lè m renmen ak fanm nan. Lè m renmen ak fanm nan. Antoulèka fanm nan ka gen ti zanmi bagay sa m ap fè l, m ap fè l fè pou mwen. E pa gen pwoblèm non mesye. Ah freo, kote nou pral ansanm monchè? Ah monchè, kite m ale, kite m ale baz. An ah. Kite m ale. Sa k gen menn, nou pral ansanm. Ah monchè, lage m monchè, m di w kite m ale baz. M pa ka wè fanm sa menn? Eh, ou ka wè fanm nan menn, men, men sa m di w baz, fanm sa, se yon fanm, se yon fanm, e pa nenpòt ki fanm li ye menn, se yon Shakira an ayisyen. Men sa m di w pa gen pyès ide, poukisa sa m di w mwen vle akonpanye w la wi. Non monchè, pa janm bon monchè. Mwen, tout sa w ap di yo, petèt sa m bezwen. M poko renmen, m poko renmen ak fanm nan monchè. E lè m fin renmen ak fanm nan, lè m fin renmen ak fanm nan, lè fanm nan fin fanm pa m, m se nèg fanm nan. Kounya la m ka annik pale m sa se frè m, sa se kouzen m, sa se matant mwen. Ou pa konn sa m di w la non? M ap gentan fè yon konesans sa rele konesans familyal. Ou pa konprann non? E sa m di w mesye. Mwen dyalog wap ban m la. Kite m ale monchè. Ah.